M wè tanperaman w chavire, ou pèdi konfyans. Sa koz nou pa ka viv, n ap viv nan fòse chak jou, se jalouzi ak istwa. Monchè papa, tèt mwen ap fè m mal. Depi m maten, tèt la ap fè m mal, wi men Bondye, tèt ap fè m mal. Kisa m fè Bondye? Oh Bondye! Tèt la fè m mal depi m maten. Depi m pa sòti okenn kote, m pa kwè kowona sa k pran m non men. M pa sòti, m pa manyen moun, e manman m sèlman. Ah Bondye papa. Kiyès sa? Se mwen wi patnè pa m. Talè. Bondye. Yo, patnè pa m sa w gen la, sa k gen la? M gon tèt la avèk je k ap fè m mal la. Sa k pase menm? M genlè, ou sa w fè menm? Kisa w fè menm? Kisa w fè? Poukisa w pa al kay jinekològ brother pa m? Enbesil menn. Jinekològ la men se pou fi wi menn. Oh, oh Bondye papa. E doktè yo di menn. Oh ya menn, poukisa w pa kay jinekològ frè m? Ase w konn jinekològ bon pou ou menn, pou tèt fè mal la menn. Yo pa di jinekològ menn, bagay sa e pou fi menn. Oh ok ok, m pa t konn sa non frè m. E doktè yo di menn. Ebyen ok, ebyen, ebyen brother pa m, ebyen. Kisa w te bezwen menn? Ah monchè m te vin bwè yon ti byè avè w la papa, ou di m tèt ou ap fè w mal, m di w al kay jinekològ ou pa vle al kay jinekològ. Doktè yo di menn. Ah monchè. Ou fè tèt ap brile m la nèt wi menn. Ebyen ou talè w a di enbesil mwen ye menn. Enbesil mwen ye? Non menn. M kite m. M mèt ale? Ah. Ebyen ok frè m. Wè li menn, yo di misye li pa jinekològ pete di enbesil li menn. Oh Bondye papa.